Di m non man, kòman match la te fini menm? M pa t al gade match radòt match la non man. Oh, sa w pa t swete a li k fèt monchè. Kisa m pa t swete? Sa m pa t swete la? Argentine chanpyon monchè. Yow, ou pa t panse si Argentine ta pral chanpyon konsa la non menn. Ah, pa pale m de radòt match la non. Ah, kounya w p ap tande l. Pa pale m de radòt Argentine non menn. Ou p ap tande l. Bon, li chanpyon, li chanpyon, se yon ekip ki pou te chanpyon menn. Ok menn, men e pa t sa w te swete. Li fèt, li fèt, li fèt. Ki e pa t sa m te swete a? Oh, bon fanatik Brezil ou ye. Fanatik malad nou ye nou menm. Men la match la tande papa. M ap soufri. M pa fè boul, m pa fè boul ankò tande frè m. M ap soufri lontan baz, m ap soufri lontan. Nan kisa w ap soufri a la? Kounya n ap sispann kritike jwè m nan. Ki jwè li la? Messi, Messi se yon jwè? Messi se yon jwè? Messi e jwè li ye baz. Pale kaka. Misye ap pale m tenten match kounya la. Ki match m te avan? Ya madanm mwen afè tande papa. Pa nan match avèw tande frè. Ebyen frè m chanpyon m chanpyon nèt papa. Pran chanpyon nou. Sa w jwenn nan sa? Non monchè. Sa w gen cheri? Men ale non frè m, al fè wout ou non papa, kite m pran plezi m avè mwen. Mwen di swa non papa. Oh, sa w pa t swete a li k fèt monchè. Kisa m pa t swete? Sa m pa t swete la? Argentine chanpyon monchè. Twò gwo kou oh. Ah, lè m di m ap ba w move kou a.